Ah, this is your boy Real Dre, of course, m avèk King nan. Yo konnen, yo konnen, m pa bezwen pale. That's it. Nou nan BTS la la, li pa bon. So, Nou, bagay k ap vini an. Translation. If it ain't enough, it ain't shit. That's it. That was sexual. Yeah. Gade live. Ay, kon chanm nou se an view. Wi. Bay. An view. Nou gen superstar la. Wi, nimewo 1, rapè ayisyen. Misye la. Mezanmi, gade lavi. N ap pran an view. Konprann? Si w pa nou menm, li pa bon. La, nan Dubai, trafik la. Yeah. Yeah. Men kote Wendy ap dòmi. Gade yon nèg ki vin choute videyo. Good shit. Wendy. Yeah. Yo, world. Di, yo di m ou gon bagay sou ou la, e nan lalin li soti. Ou ka moutre moun yo? Hein? Bon, sa l ye la menm? M pa ou jwenn sou tè, non? Hein? Kote n jwenn sa? Lespas. Pale avè yo. Hein? Yo pa renmen fè dyòlè deja. Sou yo nou pa. Wi. Mesye poze. King lan tounen. Poze, poze, bon poze a, poze. Youn nan bagay m te vrèman anvi akonpli nan pwojè sa, se fast pace throughout the whole edit, throughout the whole project. Apre lè ke w fin moutre tout bèl building sa yo, what else people wanna see in Dubai? You in Dubai, you gotta show the cars. They got the fastest cars over there. So, m te di producer m nan, this is one thing we must do. Epi nou te hire de professional, so se yo menm ki te gen, youn nan yo te gen McLaren nan, lòt la te gen Lamborghini an, ki pou fè donut la, tout bagay sa yo. And that shot, it really brings out on lòt vibe nan video a, m panse that was a big call. Yo, yo! Kòman sa ye? Wi. Well, this is it, guys. Mwen vle di tout moun mèsi. Kontinye pataje, like video a, share. Jan m di nou an, depi video a hit 1 million view, mwen menm dwe nou an BTS. E m ap tou pwofite di tout moun ki te rele m, ki te text mwen. Mesaj yo vrèman anpil nan Instagram, bon, m pa ka fin li tout. Mwen vle di nou, mwen remèsye nou anpil. And that means a lot to me, tout love nou show m yo, e m ap kontinye travay pou nou. E gen plis bagay toujou k ap vini. Stay tuned. We log out. Flash One Films. Thank you, guys.